Bon, jan m te avèti nou ke nou genyen Luc Doralis, se youn nan atis ke m te di l deja nan emisyon m nan, yon atis ki fè pale de li toupatou, e se youn nan atis m panse ke nivo misye ye a, fòk moun yo chèche mwayen byen konprann li. Alò, Luc, ou lakay ou, byenveni, deja mèsi paske w reponn a envitasyon nou. Mèsi tou, Nedji, e m salye tout oditè radyo La Nativité ki ap tande nou. Se yon plezi pou nou antre nan emisyon an. Ok, mèsi anpil. Alò, Luc, n ap kòmanse byen rapid. E finalman, Luc Doralis, se vrè non w? Alo? Èske Luc Doralis se vrè non w? Èske w pa gen lòt non? Èske se Luc Doralis sa ki vrè non w, ki non konplè w? Non pa m se Luc Doralus. Ok. Ebyen, ok. Bon, an nou kòmanse. Kijan sante djaz la ye? Kijan sante djaz la ye? Bon, sante djaz la anfòm, kòm toujou, piske se òkès Tropicana. Ok. Donk, nou toujou fè an sòt ke tout afè nou fèt dan lòd. Donk, djaz la trè byen, tout nèg yo lakay yo, kòm ou konnen se moman de konfinman. E nou nèk ap aplike prensip yo. Ok. Epi pran dè prekosyon ke posib. Ok, bon, alò Luc, n ap kòmanse danble nan entèvyou an. Alò, pale nou de Luc Doralis. Ki kote w sòti? Kilès ou ye, Luc? M se nèg Okap. Ok. M se nèg Okap. Nou grandi la nan vil la. Ok. E nou fè tout klas nou, primè, segondè, o Cap Haïtien, pase du collège John Wesley, rive o lycée national Philippe Guerrier. Ok. E se la ke nou grandi, se la ke nou marye, se la nou gen pitit. Ok, ok. Kisa ke n ta di, kisa ke n ta di ankò pou piblik la ka konprann, piske ou konnen, nou deja se yon òm piblik, donk, sètènman piblik la ta byen anvi e konnen un peu de nou. Wè, trè byen. E m panse ke nou gen yon pakou ki trè rich tou. Ok. Ok, ou gen konbyen pitit, Luc? Alo? Wi, konbyen pitit ou gen kounye an? Ah, ou ta renmen m fè toujou, papa. Ou di konbyen pitit m gen kounye a? Wè. M se yon père de trois enfants. Ok, ok. Ebyen, ok, Luc, an nou gade kounye a pakou nan mizik. Paske m konnen ti bebe a pa konn fèt pou l tou mache. Ki pakou nan mizik? Ban nou pakou nan mizik lan non. Bon, nòmalman, nou kòmanse an mizik depi lèzane 94 o sen de Big Band Masters. Ok. E 94, nou te fè yon rive tou nan Fresh Konpa Limonad. Ok. E vè lèzane 97, 98. An 99, nou te pase nan Lakòl Dayiti. Ok. Lakòl Dayiti. Apre sa, n al fonde Gamax Dayiti. Ok, ok. Donk, de Gamax, an 2000, nou entegre Òkès Tropicana Dayiti e jiska dat, Ok. nou gentan fè 2 deseni nan kantite laj ou konnen Tropicana genyen an. Tropicana gen pral fete 57 an, men dan sè 57 an, nou deja gen 20 an ladan li. Long pakou. Ok, Luc, ki wòl ou nan Tropicana, apa de chante e ou chante, ki wòl ou jwe ankò? Mwen menm se chantè, konpozitè o sen de Tropicana. Ok, sa vle di ou nan staff pwodiksyon djaz la? Egzakteman, nou nan staff pwodiksyon djaz la, egzakteman. Ok. Jan w di l la. Yeah, bon bagay. Ok, Luc, finalman, èske ou ka ban nou kèk mizik, m pa vle w ba l, ou pa oblije ba l tout, men kèk mizik ou ekri nan djaz la? Bon, ou konnen, tankou m se mwen ki konpoze karantyèm 15 out. Ok. Se mwen ki konpoze Chans. Ok. Se mwen menm ki konpoze Istwa damou. Bagay yo rèd. Bagay yo rèd. K ap fann moun. Ah wè, wè. Jounen jodi a. Sa move, sa move. Wi. E answit, gen anpil lòt travay ke nou fè, e mizikalman palan, o sen de djaz la. Ok, ok. Paske nou travay an ekip. Ok. Bon, e se vrèman enteresan. E Nou gen plizyè gwo tonton kesyon ke nou gen pou nou poze ke moun yo anvi konnen. E m panse se enteresan ke w gentan reponn plizyè nan yo. Alò, e finalman, kounye a nan kisa nou ye avèk djaz la? Kisa n ap prepare nan moman sa a? Bon, nòmalman, nou ap travèse yon kontèks ki ase difisil. Trè byen, wè. Sitou pou yon djaz kòm Tropicana. Donk, nou toujou trè sousye de travay nou. Donk, menm si pandemi an pèmèt ke chak moun oblije mete yo nan kwen, men ansanm n ap reflechi, n ap panse. Ok. E jisteman pou ke nou gen espwa ke peyi a gen pou dekonfine, epi tou gen yon mo pou di tou, ki pou pèmèt ke. Tout bagay reprann. Donk nou menm, an konsekans, piske nou te gentan gen mizik, egzakteman, nou te gentan gen mizik deja e ki nan kwizin nan pou nou prepare pou ke nou kapab panse a pwochen albòm nou. Ok. Donk nou kontinye fè sa. Donk chak mizisyen bò kote pa yo ap travay d'arrache-pied. Ok. Pou moman ke lavi reprann, nou retwouve yon Tropicana ki upgrade, ki ou santi ki te gon bagay ke l t ap prepare. Ok. Men Luc, èske ou gentan gen tit albòm nan deja? Bon, kòm m di w se an preparasyon ke nou ye, nou poko fini. Paske nòmalman, menm lè n ap travay, men mo final yo, se nan men administrasyon djaz la ke l ye. Trè byen. M konnen sa. Nou sanse, nou menm nou fè travay pa nou an. Ok. Men lesansyèl, mo final yo, se sa konsèy administrasyon an ki kap ba w. Ok. Bon, e finalman, wè, men nou poko te rive nan pwen sa. Ok, men ou poko konnen konbyen mizik k ap sou albòm nan? Ou poko konnen? Non, m poko konnen, m poko ka di w, se sa fè ke m di w sa rete o nivo administrasyon. Ok. Pa gen danje, m konnen djaz sa se yon djaz prensip. Alò, lè w resevwa yon atis nan, yon mizisyen djaz la, m pa ba w manti, l ap gen limit. E l ap gen limit. E sa k fè. Bon, nòmalman, se sa k fè ke il est vrai ke nou menm nou travay de konsè, men gen de bagay ki espesifikman konsène administrasyon ke mwen menm m pa ka oze di kwa ke se swa sou yo. Ok, ok. Bon, Luc, nou gon bagay ki trè enteresan pou nou aswè a. Finalman, kijan ou te fè antre anndan Tropicana? Monchè, se yon trè long istwa. E piske m se yon nèg ki te deja, ke Tropicana E depi nan mini djaz ke m te pase yo, tankou Big Ben Masters, Fresh Konpa Limonad, e Lakòl Dayiti, Gamax Dayiti. Donk m se yon mizisyen ke yo t ap swiv. Epi tou, li ta pral trè ra pou twouve kalib mizisyen sa a, sitou nan nivo ke Tropicana te bezwen l lan. Donk, c'est ainsi que nèg yo te mande m kasèt alepòk, timoun kounye a pa konnen kasèt. Oh, non, non, non. Kasèt kote ke m chante, m te ba yo li. Ok. Pou yo te kapab etidye tenb vokal mwen, pèfòmans mwen, tou sa, nivo m nan mizik, epi yo te ankouraje m travay. Mwen menm tou, m te toujou gen espwa ke yon jou, m kapab fè pati de gwo bout enstitisyon sa a, m travay davantaj, non sèlman di pwennvi o nivo akademik, m di fò m kenbe lekòl tay, epi tou mizikalman palan, donk m mete m apwen, epi an 2000, donk mwen entegre Tropicana tankou jan ke m te prevwa l la. Ok, sa vle di rèv ou te gen an reyalize? Bon, evidaman. Ok, e bon Luc, nan moman sa, nou nan yon peryòd ki trè difisil, jan w sot di l talè an. Donk, se yon peryòd kote ke anpil moun, e tout aktivite bloke. Kòman Tropicana li menm, li ap jere kesyon konfinman an nan moman sa? Kòman nou viv li antanke mizisyen? Bon, sa ke n kapab di, sikonstans lan pèmèt ke mond lan, se prèske se tout mond lan ki sou poz. Donk, nou viv avèk rezèv nou. Ok. Donk, tout moun, e se tout mond lan nèt ki ap viv de rezèv pa yo. Ok, ok. E ou ka toujou wè yon mizisyen Tropicana ap vake a okipasyon l nòmalman, sètadi ke si l gen de bagay pèsonèl pou l fè. Li pwofite fè yo. E si nèg la aprè mizik gen yon lòt, yon lòt fakilte kèlkonk li tou, li tou pwofite le tan pou egzèse. Donk nou nèk. Luc. E bagay yo pa pral dire bokou pli lontan ke sa e ke enstans ki konsène pou fè efò pou pèmèt ke lavi reprann yo aprè Bondye nan syèl la e ke yo travay davantaj pou se tout mond lan nèt ki reprann ki reprann aktivite yo. Ok, ok. E pou kesyon kowona, m wè djaz la te ap fè yon gwo aktivite e mobilizasyon, non sèlman e fè sansibilizasyon epi ede moun yo. E kòman nou te fè sa? Kòman sa te ye e pou nou menm kòm mizisyen? Èske se nou tout ansanm ki met ansanm oubyen nan fon djaz la sa soti? Alo? Wi, wi, m di w m wè nou te ap fè yon ekip aktivite pou kesyon kowonaviris. Paske m t ap gade imaj kote ke n ap separe materyèl pou moun yo. Donk sa te vrèman enterese m. Men kòman nou fè l? Èske se nou k kotize pou n fè l oubyen se nan fon djaz la nou te pran? Kòman sa te ye? Bon, nòmalman, Tropicana se yon djaz ki toujou prèt pou ke li envèsti sa ke li genyen, sa ke li ganye, sa ke li rantre pa l. Donk, nou toujou renmen envèsti dan le sosyal. Jès sosyal sa yo, yo konsène tout enstitisyon. Trè byen. Se sa ki fè ke antan ke enstitisyon, nou te twouve ke li nesesè pou ke nou bay kou danvwa. Nou bay kou danvwa, se jisteman pou ke dòt enstitisyon kapab fè egzakteman sa ke nou fè a, paske nou menm sèl pa t ap sifi. Ok, ok. Donk, men nou montre moun yo kisa yo dwe fè pou konbat epidemi an, pou pèmèt ke plis moun pa viktim de epidemi an. Donk, se ensi ke nou te distribiye plizyè dizèn de bokit e prèske atravè 19 komin e Kap Ayisyen. Donk, answit tou, nou bay eksplikasyon kisa yo dwe fè, kòman yo dwe itilize li e ki prekosyon ke yo dwe pran pou pèmèt ke yo pa atenn kowonaviris lan. Donk, m panse ke se te patisipasyon nou sa, e sosyalman palan, pou pèmèt ke se kontribisyon sa ke nou te ka pote. Paske si nou te gen plis nou t ap fè, nou t ap ka touche tout peyi a. Men lesansyèl, nou bay kou danvwa a e nou te apresye ke dòt enstitisyon te fè menm jan. Ok. E, Luc, gon remak mwen fè, e mwen wè w pa twò fit, ou pa twò featuring avèk lòt atis e ki nan konpa a la. Alò, e ki nan konpa a, m pa konnen èske se obligasyon djaz la oubyen èske se ou k pran desizyon oubyen èske se demand ou pa jwenn? Kisa k pase? Bon, se pa, djaz la pa enpoze mizisyen feat avèk lòt djaz. Paske menm nou gen mizisyen ki fè l avè nou. Wè, wè. Donk poukwa pa nou menm tou, pou nou pa ta fè l avèk lòt djaz. Trè byen. Ou konprann? Men lesansyèl, mwen fè l deja avèk, m fè l avèk Strings. Wè, M feat avèk Strings. Ok. E si w al tande Notre Faute avèk le groupe Strings, hein? Wè, wè, Donk, w ap wè ke m feat ansanm avèk yo la a. E te gen Winel Jean François ke m feat ansanm avè li sou albòm. Gen dè sikonstans done ki pèmèt mwen feat sou mizik sikonstansyèl, pa egzanp, lè te gen siklòn Anne ki te pase ann Ayiti. Answit, donk, anfèt, pa gen restriksyon sou sa. Nòmalman, aktivite Tropicana te tèlman dans, yo anpil, donk, sa ka rive ke nou jwenn demann ke nou pa ka agreye. Ok, ok. Paske, fòk ou rekonèt ke travay ki primòdyal. Ok. Se Òkès Tropicana d'Haïti ki pa gen tan, rarman ki jwe chak wikenn ou ankò ki pati prèske chak, ki pati prèske 4 fwa pa ane. Donk sa vin fè ke nou pa ka reponn a demann yo, men dans la mesure du possible, nou toujou disponib pou ke nou patisipe nan yon pwojè kèlkonk. Ok, bon, alò, se a felisite. Bon, djaz la genyen, si m ap kontwole sou dwat mwen, m kapab di nou gen 4 chantè, si m pa twonpe. Se Parisien, se Luc Doralis, se Inobert avèk yon lòt eleman ki pa t ko nan djaz la ofisyèlman, paske misye pa t ko ap mete inifòm djaz la. Djaz sa yo gen anpil prensip. Men, fon ti pale nou de dosye Inobert a non, si sa posib. Ban m di w si sa posib. Monchè, pèmèt mwen di w sa onètman, se pa yon bagay ki gen yon, ki twò konplike ke sa. Donk, Inobert avèk Tropicana pa gen okenn pwoblèm. Ok. Se pa de antite ki divòse. Tou senpleman, lè yon nèg ou gen yon obligasyon familyal ki pèmèt ke ou fè yon chwa, donk fòk tout moun respekte chwa ke ou fè a, tou senpleman. Ok. Donk, Inobè te vin twouve l dan lobligasyon pou ke l al jwenn fanmi li Ozetazini, e li pa t gen chwa, fòk li te ale. Efektivman, li ale. Ok. Sa vin rive ke toujou pou Tropicana, li toujou disponib pou Tropicana, men obligasyon ke l genyen fè ke li pa ka stab ansanm avèk nou e ke Tropicana se yon djaz ki renmen stabilite. Donk, nou pa gen okenn pwoblèm avèk sa. Donk, li fè chemen l e ke li toujou rete kè l se Tropicana epi pa gen okenn pwoblèm ladsi. Ok, sa vle di nan moman la ofisyèlman Inobè pa chantè Tropicana nan moman sa? Bon, e pa nan moman sa, sa gen kèk tan. Wè, sa gen. Ke Tropicana, Inobè oblije kanpe deyò e ke Tropicana ap fè chemen l. Ok, trè byen. Ebyen, fò ti pale nou de lòt eleman. Bon, m pa twò sonje non misye paske ou konnen, pale nou de misye non. Kòman n ap jere avèk misye? Èske misye la oubyen èske l pa la? Kiyès lòt eleman w ap pale? On lòt eleman ki konn ansanm avèk nou. M pa sonje non misye byen. Non misye chape m la wi. On lòt ti jèn. Ou raple w kote vin Mòbe Kochi, se nou 3 chantè ki te la. Ou te vin Mòbe Kochi, te on jèn ti eleman. Nòmalman, nou, Tropicana gen jèn mizisyen ki se mizisyen stajyè ke yo ye. Ya, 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 ya. Misye. E sa ke n ka di, e lè yon nèg ap swiv yon staj, donk l ap travay, l ap pwodui pou ke yo kapab wè pèfòmans li. Aprè sa, pou ke li kapab fè pati entegrant de òkès la. Osi senp ke sa. Donk se yon stajyè, donk ki gen pou devwa travay, e travay o jou le jou pou atenn yon pèfòmans, yon nivo. Ok. Bon, e Luc, aprè konfinman n ap sòti, e avèk ki santiman w ap sòti? Paske ou konnen ou son pèsonalite, ou gon pèsonalite piblik. Ou son òm piblik, ban m di l konsa. Alò, piske w son òm piblik, ou pral sòti. E lè w sòti, kounye a ou konnen gon 1 mèt 50. E lè w atis pafwa, m konn wè jan moun yo konn ap goumen pou yo rantre sou ou. E finalman, kouman ou menm ou pral viv? Avèk ki santiman ou pral sòti al chante? Epi lè fini, pou moun, paske ou konnen pou piblik la w ye, pou moun ap goumen pou rantre sou ou. Pandan peryòd konfinman w ap pale? Non, m ap pale w de lè konfinman fini. Paske konfinman ka fini, kowona toujou la. Ban m di w yon pawòl. Yeah. Ban m di w yon pawòl. E m panse ke konfinman fini pa vle di kowona efase. Yeah, se sa menm. Yeah. Konfinman se yon desizyon ke yo pran pou moun pa tèlman vakye a dè zokipasyon ki pa itil, hein, ann di l konsa. Wè, wè. Sètadi ke moun ap soti lè l ke l gen bezwen, vrèman gen bezwen pou soti. Men sinon ke si pa gen anyen ke moun nan pral regle, ke l chita lakay, se sa sa vle di. Trè byen. Men, menm si yo ta dekonfine peyi a, yo mande pou ke distansyasyon an fòk li toujou respekte. Prekosyon yo fòk yo toujou pran, fòk moun nan toujou pote mask. Fodrè ke toujou pa gen kole sou moun. Se sa lesansyèl. Donk se yon egzèsis ki trè difisil, men sepandan fòk nou abitye avè l. Ok. Ou konprann? Men li, on atis tankou w menn, on atis tankou w ki nan nivo sa, gen bagay la l ap difisil wi pou jere l. Paske mwen m konn nan plizyè bal Tropicana, m wè moun yo se yo an afè avèk Luc Doralis. Tout moun anvi kole sou ou. Donk bagay la ap on ti jan difisil kanmenm. Bon, monchè, sa se tann pou nou tann moman sa a. Paske pandan ke mwen menm m ap pale avèk ou la a, poko gen anyen ki di ke si yon gwoup pwograme, e ke, oubyen si l posib pou ke gen gwoup ki pwograme pou nou ta viv sèn sa a w ap pale de li la. Ok. Donk sa vle di ke fòk se tann pou nou tann, e lè jou sa va rive, epi pou ke nou ta va viv moman sa a. Trè byen. Men an atandan, desizyon yo oubyen fòk nou mete an aplikasyon tout règ la. Trè byen. E ke yo bay pou ke moun pa trape kowonaviris yo, donk se tout moun ki pou aplike yo. Ok. Bon, e nou fè on bon ti tan ap pale. Djaz la te gen on ekip kontra aletranje. Alò, mesye yo cancel tout kontra yo. Finalman, menm si w pa nan administrasyon, m panse w ka gen yon ide. Kòman nou jere kesyon sa? Èske nou kite kontra a pou yon lòt dat oubyen kòman nou fè l? Ali, ou poze m yon kesyon ki nètman administratif. M pa ka ba w repons lan. Paske mwen menm, paske mwen menm, m ap tann ke djaz la di m, li voye yon pwogramasyon ba mwen, e ke mwen menm m fè malèt mwen oubyen mwen jwe valiz mwen jwe. Trè byen, trè byen. Men, di w ke èske tèl kontra te anile oubyen èske tèl kontra te mentni, sa li rete o nivo administratif. Ya, ya, se youn nan rezon ki fè m mande w èske w ka reponn li wi, paske m konnen gen limit, e m te di w sa depi pa avan. Antouka, Luc, e. Bon, de tout fason. Monchè nou fè anpil ti tan ap pale, e vrèman mwen felisite w e pou sajès ou, e pou kapasite w ke w genyen nan mizik lan, mwen m fè sa la plizyè fwa, m pale de Luc Doralis, e kòm yon chantè ki depase nan endistri mizikal lan, yon nèg ki gon nivo, men moun yo manke, paske sa k pase, m t ap fè lojik sa a la, m ap mande w yon ti tan, m t ap fè lojik lan, m te di ke Tropicana, Septentrional, se djaz ki vann djaz la. Alò, ekip la vann djaz la, men yo manke vann chantè, yo manke vann grenn mizisyen. E se youn nan rezon ki fè, jodi an, e se pandan w nan bal la oubyen pandan w sòti yon mizik, moun ap di, kèt men, gad yon atis, gad yon chantè. Alò, m panse, èske pa gon mwayen ke mesye yo gen pou itilize pou omwen yo vann Sipèsta Djaz la? Egzanp ou menm. Monchè, ban m ba w. Nòmalman, n ap toujou rete Sipèsta Djaz la. Se nan sans ke, si w tande yon moun di ke l pa rekonèt nou kòm tèl, sinon ke moun sa a li pa nan antouraj nou oubyen li pa fanatik Tropicana tou sa. Men lesansyèl, travay ke n ap fè a nou konnen nou fè l pou l touche tout moun nan nivo pa nou. Trè byen. E ke tout moun ki apresye nou, nou se yon ikon pou yo. Ok. Ou konprann? Trè byen. E trè souvan, trè souvan, mozayik la tèlman gen koulè ladan l, li konn trè difisil pou chwazi koulè ke w renmen. Yeah! Bon bagay! Paske se pa nou menm sèl ki egziste, se pa nou. Sa bon wi! Se pa nou menm sèl ki egziste kòm djaz. Yeah. Alo? Hein, sa bon, sa bon. M dakò sa. Wi. Se pa nou menm sèl ki egziste kòm djaz. Plen djaz ki egziste, moun nan gen dwa chwazi atis ki fè l plezi. Li gen dwa chwazi mizisyen ke l renmen, li gen dwa chwazi djaz ke l vle. E gen nèg, yo plis vann atis la ke sa y ap fè a. Ok. Ou konprann? Donk sa vle di ke nou menm se sa n ap fè a, se li menm ki konte pou nou. Paske atis pa nou an, nou plis twouve l dans un jeu d'ensemble. Ok. Alò, Luc, li gon tip ki rele Ronald Michel, e plizyè fwa nou nan toune aletranje. Alò, Ronald Michel se yonn nan moun mwen wè k konn ap jwe avèk nou. Pale nou de misye, èske misye poko nan Tropicana, èske l ap fè staj, oubyen èske l ap fè gig avèk djaz la? Kòman sa ye? Ronald Michel pa yon stajyè monchè. Ronald Michel se yon mizisyen de Tropicana ki pou dè rezon ki te oblije e lèse nou pou l al viv aletranje. Men se yonn nan mizisyen ki toujou disponib pou Tropicana. Dayè, se yonn nan ra mizisyen ki pa nèg Okap men ki konnen Tropicana mye ke nèg Okap. Trè byen, trè byen. Sa vle di. Sa vle di ke lè nou gen bezwen pou Ronald Michel, se avèk fasilite ke nou jwenn li. Ok. Paske misye se yon nèg ki gen Tropicana sou kè l. Ok, ok. Donk, ankò yon fwa, Ronald se yon mizisyen de Tropicana, men ki p ap viv an Ayiti. Ann di l konsa, paske nenpòt lè nou gen bezwen pou li, nou jwenn li. Ok, ok, ok. Ok, bon, èske w pa ta swete gen yon konsè antre Septentrional e Tropicana d'Haïti kòm yon chantè? Kiyès k ap fè l? Non, m di w èske w pa ta swete sa ou menm? Bon, sa, kesyon sa w poze m la, gen anpil moun ki fè tantativ la deja. Ok. Mwen menm, m ap poze tèt mwen kesyon tou, ki jou, ki lè yon bagay konsa ta va rann posib? Paske gen anpil moun, swa ki genyen, ki vin avèk anpil lajan, men malerezman kloz yo pa atenn Tropicana, paske Tropicana se yon djaz ki trè egzijan. Wè, wè. An matyè de prestasyon, an matyè de kontra, donk fodrè ke tout nivo ke, tout egzijans ke nou fè yo, fòk yo touche nivo ke nou vle yo fèt la. Donk, sa vle di ke mwen menm, kòm m fè pati de administrasyon an, si yon jou yo ta deside fè l, m pa ka kanpe kont. Wè, ou pa ka kanpe kont, non. Men m panse ke anpil Ayisyen ap tann gran jou sa. Wè. Menm jan tankou mwen menm. Tout moun ap tann bagay sa wi, menn. Ok, bon, Luc, monchè, nou pale anpil, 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 anpil. Se te vrèman yon plezi pou nou te fè ti pale sa aswè a. Alò, n ap mande yon dènye mo pou nou fini. Si w gen yon dènye bagay w ap di pou nou fini entèvyou aswè a, se kisa l ta va ye? Monchè, se tou senpleman m kapab di w mèsi pou envitasyon ke w fè nou an. E sa fè nou plezi anpil paske ou ban nou opòtinite pou nou prezante nou e di ki moun ke nou ye. Paske jiska dat, li pi fasil pou yon timoun konnen Lionel Messi de fon an konb li konnen Cristiano Ronaldo, alòske yon mizisyen lakay li ki se ayisyen parèy li, ki se nan an Ayiti ke l ap viv, li pa konnen l. Donk ou ban nou opòtinite pou nou fè sa e ke n ap mande pou ke piblik la li menm li chache dekouvri atis yo e plis toujou. Donk mèsi anpil pou envitasyon ankò yon fwa. M swete ke kesyon ke w te poze m yo, ou pa t poze m yo pou ou menm, men ou te poze yo, se te pou te ede piblik la dekouvri atis yo. Ok. E m panse ke radyo a tou li ap fè yon trè bèl travay, l ap pwomouvwa la mizik e la kilti ayisyèn. Donk nou santi ke sa li se yon gwo koze li ye. Epi dezyèmman, kòm n ap viv, n ap travèse yon kontèks ki toutafè difisil, donk n ap mande pou ke moun yo toujou respekte konsiy dijyèn yo, pou ke yo kapab pwoteje tèt yo, pwoteje moun ki akote yo, pwoteje fanmi yo, e kont kowonaviris la, paske se motivasyon sa pou nou fè pase sur les ondes, pou ke nou menm ki kòm se dè modèl, donk nou santi ke lè n pale, fòk sa a touche e moun k ap tande nou. Trè byen. Donk, ankò yon fwa, mèsi bokou. E m swete ke moun yo toujou pran prekosyon pou ke yo kapab viv au jour le jour e san ke yo pa atenn kowonaviris la ki ap fè ravaj atravè lemond. Mèsi ankò yon fwa. M swete ke ti tan ke nou te fè a li te o benefis de tout moun. Mèsi ankò. Luc, gon dènye bagay m ap di w pou nou fini. E m ap gen, m ap di w sa sou lèzond. Alò, nou te ka pale an prive, wi. M ap gen pou m vin Okap, pou m vin lakay ou, pou nou fè yon entèvyou odyovizyèl. Ok, zanmi m? Eben, pa gen pwoblèm, monchè. Byenveni. Pa gen danje. Ebyen, ok, Luc, se te yon plezi pou nou te fè yon ti pale nan show aswè a. Trè byen. Eben, mèsi bokou e nou di tout moun enjoy yo avèk rès emisyon an. Trè byen. Mèsi anpil. Se te avèk nou Luc Doralis, se chantè e konpozitè, aranjè Tropicana d'Haïti, la fusée de Tropique. Se li nou te gen kòm envite nou aswè a. Mèsi tout moun ki te ap swiv avèk nou e bèl antrevi sa a. Mèsi anpil. Luc Doralis.